Èske nou wè m byen? Hi guys! Jodi a se yon lòt jou li ye. Mwen menm avèk my baby. Nou prale nan pisin guys, ok? Guys, mwen vrèman sad because mwen rekòde pou nou and then mwen pèdi, m pèdi videyo. Ok, m vrèman sorry paske m te pran yon ti kas nan chak sa m regle pandan m Miami, but malerezman nou pap gen chans pou nou wè yo. Ok, n ap wè yon ti kras because mwen pèdi videyo yo. So, me and my baby la right now, nou prale nan yon pisin, ok? Ok, demen m prale guys, demen m ap kite Florida. Sa gen la papi? Guys, n ap kite Florida demen, si Dieu veut, ok? Nou gen vòl demen pou nou retounen lakay nou. Hey, kay sa pa kay nou ankò. Pou kay sa pa kay nou ankò pou nou retounen lakay nou, but mwen se m pral retounen back Florida ankò touswit, ok? Paske m gen kèk bagay ke m te gen pou m regle, m pa fin regle yo. So, yeah, men m pa panse lè m ap retounen, m ap retounen a baby boy. So, yeah, se update sa ki gen nan lavi m pou kounya. Malerezman, tout videyo ke m rekòde pou nou yo, mwen pèdi yo. Sa rive m souvan e sa fè si w pa gen pasyans, pa fè YouTube. Say hi, papa. Oh! Pitit mwen jèn jan, guys. Gade yon moun ou vin nan pisin avè l, guys. Tèt mwen vrèman lèd, but pa enkyete nou, birthday queen nan ap vini. M pral update, ok? So m pral rele babe, guys, m ap pran nou back. Say hi, Molly. So, today vibes. I'm subscribed to your YouTube channel. I be trying to watch it, but I don't understand Creole. Hi guys. Jodi a se yon lòt jou li ye, ok? Jodi a se jou pou m ale, guys, ok? M retounen back Georgia. La nou vin fè de twa ti acha byen vit avan nou ale, ok? So yeah, nou gen baby boy dèyè k ap jwe ak granpè li. Kote Luna? Luna say hi. Nou gen Luna la. Se sa m fè avè l. Hi. M panse dènye fwa nou te wè m se te lè m te di nou m t ap kite Miami an. Se te lè sa nou te wè m. But jodi a se 29 me. So depi aprè lè ke mwen te fin di nou ke m ap vwayaje a, m panse nou pa t wè m ankò. Jodi a se 29 me. Se fèt Diane, non, fèt Diane demen. Diane fèt 30 me. So, jodi a 29 me. Li la ansanm avèk nou, li vin se, pa vin selebre paske se pa gen anyen ki grandyoz k ap fèt. So li just vin pase yon ti tan ansanm avèk nou because l ap kite la jou fèt li a nan maten bonè. So m te make sure ke li te vin pase yon ti tan avè nou tou. Ok, avè m tou. So li la la ansanm avèk nou. Nou ap tande mizik. Diane sou, guys. Paske nou ka wè sa nan zye m tou. Zye m yon ti kras piti. E mwen fatige. Pou m al dòmi la, l fè 4 è di maten. 4 è di maten e m gen randevou lopital avèk baby boy demen. Demen maten bonè. So, m panse la m ap kite nou pou aswè a. M ap di nou dezole ke nou pa twò m ankò apre vwayaj la. Ya, n ap wè demen, ok? Pa demen, n ap wè pita, paske l gentan 4 è di maten. M pral wè si m a fèmen zye m pou yon ti tan. So, good night. Pa good night ankò, li gentan jou. So, m ale guys, n ap wè talè. Hi guys, kouman nou ye? Nou vin mennen baby boy nan randevou doktè. Nou rive, nou pral antre anndan, m panse m ap pran nou aprè. So guys, nou gentan soti nan randevou doktè a ansanm avèk baby boy. La mwen gen pou m al pase nan yon store pou m al de yon bagay. Epi, apre pou m te ka al lakay. Konnen nou nan mwa demen, demen yon lòt mwa ap kòmanse. M kwè jodi a 20, jodi a 31. So, demen, si Dye ve, se, sa pa klè dèyè la, se ap yon lòt mwa, se ap mwa m, ok? Mwa Medou, mwa ke l te fèt. Nou konnen mwen menm mwen fèt 2 jen. So, m pa fè anyen. I don't know, m pa fè anyen. M just pa, m pa gen nan panse, m pa gen nan plan pou m fè anyen. Se just mwen jou a, m enjoy ansanm avèk fanmi. Pa menm enjoy, m pase l avèk fanmi m. M pa fè nothing. Ok? So, yeah. Medou pral gon lòt ane k ap monte, ajoute sou laj li. So, se granmoun n ap granmoun. Se granmoun n ap granmoun, se laj k ap monte. M panse demen m ap fè cheve. Menm si w p ap fè anyen, se jou, se fèt ou, ou sipoze rele sou kò w, mete w byen bèl, fè ti kò w byen fre. M panse m ap fè cheve m, m panse cheve m ap fè demen, si Dye ve. Aprè, ak tout zong mwen. Swa, yeah, demen. M te vle fè l jodi a, but I think it's too early. Yeah, m ap fè cheve m demen ansanm avèk tout zong mwen. Epi, yeah, dimanch se fèt Medou. M ba nou update de check up baby boy. So, nou te vin lopital avèk li pou zòrèy li, because nou te wè l ap plede touche zòrèy li. So, yo di nou ke li ok, li pa gen nan zòrèy la, ke petèt se dan l ap fè ki fè zòrèy la ap plede, l ap touche l, yo di timoun toujou fè sa. So, yeah, yo di l fine. Yeah. M gen pou m al Miami byento, guys, ok? M gen pou m retounen Miami, m te di nou sa. So, se tout update sa yo ki genyen. M ap pran nou back, ok? Snacks. Oh, yeah. I used to love these when I was small. Jesus Christ. So you think you're gonna like it too? We gon see. Tout sa Brennan te renmen lè l te piti, l panse pitit li a ap renmen tou. Yeah. Mwen kon job sezi konsa. Come on, Papa. Let's see if you like If the you like it. goldfish. Yep. Oh, I'm gonna like it. You like anything. It's not funny. It's a baby. I got you your own snacks. That's it. Papa. But can I taste it? Yeah. Give me one. I have to check before my baby eats something. They good. Look at this. How you looking at me? What the fuck is this? Look at it. It's alright. I don't like it. You don't like it? It wasn't for you. Yeah. Where's your British frekan? Se sa mwen renmen. Is it this stuff? I guess. ti kote m mete nou, guys. So, nou pase achte manje. Jiska prezan m nan lari. Yeah, yeah. Okay. Yeah. Okay. Okay. Okay, okay. Bye. Funny. Diana ouvè de bra l, Chou ouvè de bra l. Ay di gon dlo nan mitan pran m non. Birthday girl, yeah. Okay. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to Diane. Happy birthday.